chache m pa chache. Oh, 5 an? Wi. W ap chache mennaj ou. Ou ka wè l paske w pa nan plas moun. Kisa m fè? M jis ap rann w sèvis. M pa di w pa rann sèvis, m pa di w fè anyen wrong. Dayè se koze m te vini ansanm avèk li. E ou wè ti gason an, ou wè jenòm nan pa t nan yon bon eta vre. Wi, m wè. Ou wè sa? M wè. Ebyen. Men, twòp atansyon. 11 è? Èske w kwè m sa bon? Papa, m gen plis ke mwa m ap pale Fripi pou yon sèl bagay. Lè m rele Fripi nan telefòn, m di Fripi konsa, ah, fò w mennen jenòm nan ale wi. Wi, m ap mennen l ale cheri. Ebyen oke, sa fèt. Sa vle di li bay yon zanmi plis. E pa yon zanmi ankò non, yon moun fou wi. Oh, ou jwenn li? Ok, m ap tann ou lakay la. Fè vit wi. Wi, men bebe la la. Kòman w ye bebe m nan? Mwen la. Oh, hey, m kontan wi cheri. Bon, doktè a di misye anfòm. M kontan wi. Kiyès k ap ban w lè sa? M pa menm te gen randevou avè l. Ebyen, ann antre non. M kontan wi. Wi, bebe m nan fè mye. M pa travay pou granmesi, m pa travay anven. Ban m pran pou ou kouzin. Oh! M kontan. Bon, antre. Ou konn kounya a tonton. Wè kiyès sa ye? Mwen ki bò figi a pran an. Li achte ze pou ou a. M la, m la, pa di m te, m pati sou monchè. Ou pati sou. Ba, ou konn pati kote w ye. Ann ale, ann ale, ann ale. Fò w ale pou al fè ti repoze. E sa. M pral mete nan chanm nan dèyè a, tande kouzin. E sa, e sa. Kouche? Non, m te ka. Vin fè yon ti chita la, li pa bezwen al. M ka fè yon ti chita. Men kite l non, kite l non, men mennaj ou ap rele w. Men mennaj ou ap rele w. Kite l. Christie, madanm, kòman w ye la? Sa k pase? Pa dat m ap tann ou la non. Pa fòt mwen, monchè, se yon jèn jan kenbe m nan wout la la, tèlman l ban m pawòl eskize pou reta la. Tèt chaje, sa e travay la. Se bagay m jwenn la, m pote sa ba ou pou ranpli dokiman yo, aprè 2 jou y ap rele w. M kontan. Pa pran sa kòm yon reta. Sa se fèy pou m ranpli, fè tou sa yo. Bon, mèsi anpil kòkòt, mèsi. M tèlman kontan pou travay la. Tèlman santi m strese anndan. Pafwa m rete kouche maten, kouche aprè midi. M tèlman. Ou pran nouvèl mennaj ou a, Chris? Ouh, pitit o, bagay sa genlè pase. Chak kote yo di m yo wè l, lè m ale, m pa janm jwenn li. Mwa pase yo rele m, yo di m yo wè l tèl kote. Lè m ale kote a, m pa menm jwenn li menm. Sa k pi di a, m pase nan yon zòn m kite telefòn mwen a tout foto. Telefòn mwen pèdi, m pa konn si yo rele m, si yo pa rele m, m pa konn anyen. Telefòn mwen pèdi, an retounen, m pa konn. Men nan ka sa. Ou pa wè se yon lòt nimewo m te ba ou? Se kouzin ou an ki konn ap. Wi, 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 se kouzin mwen. Bon, sa se youn nan moun. Pou mwen, pou mwen, se kòmsi se yon manman. Se yon manman l te ye pou. Paske se, fò m di w sa, menm madanm mwen, ou konprann? Ban m vag yo. Bondye. Bondye konnen. Bondye ap fè nou travay, epi w ap travay, epi strès ap sòti. Apre sa, Bondye ap fè w jwenn li kanmenm yon jou. M kontan madanm, m kontan wi. Mèsi anpil anpil wi. Ou tèlman bèl. Ou menm lakoz avè w nan wout la. Epi dakò madanm nan wè. Dakò madanm cheri. Poutèt ou menm menm bagay ou pa ta panse. Ou konprann? Paske wi lè m pran w mwen mete w nan chanm mwen. E li te menm panse lè l sote sou ou. Li di, ki bagay sa a ki, konprann tout sa m di l li pa eseye konprann mwen, e yo m te oblije fè chwa antre li menm avèk ou menm menm. Sa e mennaj la? Wi, e li menm wi. Ou konprann? M te oblije fè chwa. Baz, anfòm? Anfòm. E zanmi sa tou se yon nèg ki ba m anpil èd tou. Bon, misye rele Peter. Donk, se mennaj kouzin mwen. Kòman bote m konsa? Bon, ret la. Kòman bote m konsa? M pa bote w. Kanpe la m pale avè w. Ou pa fè kounya m fèk ap pale avè w la. Pou eleman an. Lè m parèt la sot lopital, w annik al vole sou li, ou gentan pran malèt li, ou gentan ap di sou li sa m ta. Mezanmi, m pa ka annik akeyi yon moun? Ou pa ka annik akeyi yon moun konsa? Oh, bon ki pwoblèm ki gen nan sa la, Peter? Epi moun nan annik al chita la pou moun nan pale, ou gentan monte sou do l. Mezanmi, se lopital mwen sa soti. Lopital so what? Bon, menm lè Miami l te soti. Oh, mezanmi, moun ap eksplike kòman l te fè fou, m pa ka annik tande. M pale w, m pale w deja, m pale w. Pale twò fò, Peter. Pale twò fò pou kisa? E chèf yo ye? Bon, talè m pale pi fò menm. Oh. He he, meni. Sa vle di la e tout bon? Sa w fè la e pou tout bon? Wi e tout bon. Ah, e jwèt n ap fè? Ah. Bon, lè w di m, lè w di m, lè w di m ou pale twò fò a. Kòmsi pou w ap vin fè diskisyon avè m la pou ti gason pandan ke li fèk parèt nan kay lan la. Lè w di m, lè w di m m pale twò fò a, bon w a fè m enève, w a fè m pale pi fò menm. Paske sa m veki avèk ou menn yow franchman pa gen moun ki tap wè nou kòmsi pou yo pa ta panse kòmsi mwen menm avèk ou nou se frè menn. Bon an pasan e paske dènye fwa m sonje m te kòmsi m te fin pale avèk ou lè sa w te di m a son kote w prale wap vini wap vini e m ta renmen konnen kòmsi kisa kisa k te vin mete w nan eta sa. Kisa k te vin koz ki mete w nan eta sa menm? Bon man, so, si m ta, si m ap eseye sonje. E answit menn, bon. Tande, tande, tande. Pou m, pou, pou, ban m, ban m, ban m, ban m, ban m vin yon bagay kòmsi omwen pou ka, pou ka omwen gen yon ide. E premye fwa m vin, kòmsi, lè m kòmanse ap pale avèk ou, lè sa m t ap pale ansanm avèk ou epi ou resevwa yon apèl menm. Ou resevwa yon apèl, epi se konsa ou kouri leve, bon tèlman nan kouri ou frape avèk tonton w. Chè, e kwa m di w m ap vini. Oh! Gèt! Oh! Sa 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 fout dewan pou lè w konsa! Gade misye manke bloke kè m mesye! Kote w pral la? Sa kote w pral la? Gade yon radòt mesye! Ey! Sèt fwa si konba sa genlè twòp pou mwen, m ap fout pran w ka manman w! Oh! Men men m pa konprann magouy sa k ap fèt la mwen menm. Non se pou magouy. Mwen m pa ka nan derespeksyon sa non mwen menm. Ey! Ou fout pran yon boulò pou mwen tande! Ou pa bezwen pale papi Freddy, ou pa bezwen pale. Non m pa ka pa bezwen pale, son frekansite! Hein! Non sa w konnen misye se yon ti antretman misye t ap. Antretman kisa? Antretman pou l al vòlò? Se vòlè m konnen konn toujou ap fè antretman kouri. E pa vòlè. E pa vòlè. E pa vòlè, antretman visye. Tonnèrr! Vakabon fout kraze chevi m wi. Li fout kraze chevi m wi. M panse pou mwen la ou kap ou kap ya. Oh ok m sonje lè sa wi. Lè sa lè sa se. Kakabès. Se Yo. Se m sonje bon m panse tout bagay sa yo m ap eseye sonje yo. Ok M sonje kounya. M pa janm bliye sa k te pase. Dèfwa m konn gen yon ti souvni yon ti kras. M konn m konn rete men m konn santi nanm mwen lwen tankou m m pati. M konn santi m m la se kòmsi m pa la. Dèfwa gen bagay ki monte nan tèt mwen. M konn m konn anvi m konn anvi bat moun nan lari a. E dèfwa m konn anvi dèfwa yow m di Bondye mèsi. Doktè a fè m konnen ke se yon se yon dwòg ke jwenn nan san w menn. Ah menn, pa bay tèt ou pou sa tande papa. Ou wè kounya tèt ou bon? M pral fè w kraze moun deyò a. Ou wè sa, ou wè sa manzè fè w fè la? Yo, non, yo baz, ou wè sa? M pral fè w kraze moun, m pral fè w moute moun piti. Zanmi, E kakabès ki pou sa. Kouzen. Ou pa di m se yon nèg ki gen pi pil moun dèyè m, m pral fè w kraze yo. Kouzen. Non kouzen, m pral fè misye kraze moun. Frè m, ou pa gen nouvèl moun yo anba a? Pa gen nouvèl yo? Sa k domine m nan bagay sa, e manman m menm. Tande non. Manman m. M pa t ko vle di w sa kounya men. Manman m, sa k pase? Manman m, ti sè m nan, m konnen anpil kyè menn, kòmsi pou tout tan sa menn m fè. Tande non men, kòmsi apre, apre m, kòmsi moun yo te fin lage dèyè menm paske yo te, yo te panse kòmsi se mwen ki swa vann ou oubyen ki ki fè w yon bagay, yo te lage dèyè m pou arete m. Okontrè, si m pa t kite zòn nan menm, yo m pa konn sa k te ka rive m. Men kilè w mennen m? Fò m di w, tande, Kilè w mennen m? Ou pa fè, depi dat la ou pa fè konnen m ou jwenn mwen menm? Bon mesye, nou konnen fòk nou kite nèg la tou pou l al repoze l tou, nèg la fèk sot lopital mesye nou pa ka pete, ou konprann? Yo bay, sa w gen la menm? Ou pase misye la menm? A pa konnen nou pa menm sa menm moun cho menm. Bon, ou fin di m al gade si bouche yo bon. Pou yo ka. Ey, lè medikaman w rive wi. Ou ap pede ret kouche. Dòmi sèlman w ap dòmi, ou ret la w ap pede dòmi. Piga e medikaman yo t fè w ap pede dòmi konsa non. M santi tèt mwen ap fè m mal. Ah leve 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 pa okenn tèt fè mal leve leve. M pral fè popcorn deyò a la, n ap byen fon ti relax nou deyò a leve leve leve. Ann ale. Popcorn nan bon wi. Oh, sa wè w sonm konsa ou tris konsa. Hein? Bon m la ansanm avè w epi pou ou sonm konsa. So ou konnen, e bagay, yon bagay m pa abitye. Menm si sa, m pa ka nan kay la ansanm avè w pou ou sonm konsa. Poukisa w ap panse avèk bagay? Gras a Dye ou geri, tout bagay fin pase an byen. Ou pa bezwen tris. So, si w bezwen yon moun pou w pale, ou ka adrese w avè m. Ou konnen, m te kòmanse ekri w deja. Kouzin w di m sa ye. M toujou la pou ou. So, tout sa w genyen, tout sa w bezwen, ou mèt mande m, m ap fè tout sa w, m prè pou m ede w nan tout sa w vle. Ok? Ou pa bezwen mete w tris. Si w la ou tris, e kòmsi m pa itil anyen nan kay la. Ou konprann? Piske gen yon moun pou pale. Kote lòt kouzin w nan? Ah, m pa konnen kote l ye non, ou te bezwen l? Li te di m l ap pati avè m. Kòman sa? Non, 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 non. Ou p ap vin pran m. Traka p ap vin pran w pou l ap pede sòti ansanm avè w la non. Traka lè w l al nan vagabon l. Se sòti depi granm maten l pa janm tounen non. Non, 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 m pa dakò sa. M pa dakò nan sòti avèk Traka. M pa dakò. Sòti non monchè. Depi si sòti avèw sa pa vle di. Non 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 lè w wè Traka sòti se nan afè se se afè vagabon l al regle. So li pap vin pran w la pou w vin nan sòti fè jounen deyò ou tou se yon moun ki frajil fò w pran medikaman fò w manje nan al fè jounen deyò la sa ka pase mal non w pap sòti. Apa manje, ou sanble pa dòmi granmaten sa. M al dòmi yon ti jan. M santi dòmi. Oh oh, granmaten sa. Ah, Traka te di m tann li nan deyò a. M santi dòmi, m pa janm wè l. Jan w te di a, misye genlè depi l pati l pa tounen. Ah ben nou 2 an sèlman ki la wi, nou 2 an sèlman ki la wi. Enben, bòn nwi. Ok, pase bòn nwi. Dakò, salut. Se kè m k ap rache lè m pa wè l bò kote m. Mwen pèdi mennaj mwen, enkonpreyansyon, jalouzi boykote m. Mwen pèdi mennaj mwen, se kè m k ap rache lè m pa wè l bò kote m. Mwen pèdi mennaj mwen, enkonpreyansyon, jalouzi boykote m. Mwen pèdi mennaj mwen, se kè m.